Bonjou, bonswa tout moun. Kijan nou ye? Se Glenda. Jodi a m pote yon challenge pou nou. Avan m antre nan challenge lan, m ap pran yon ti tan pou m remèsye a chak moun ki abone avèk chanèl lan. E mèsi a tout moun ki toujou abone, ki kòmante, ki pataje videyo mwen yo, k ap ankouraje mwen nan travay m ap fè a. E mèsi a tout moun ki toujou ap gade m, ki pako janm abone. Kisa w ap tann? Paske chanèl Glenda TV sa pral gen bagay sou li. E nou pap regrèt. Tout moun ki abone yo, nou pap regrèt. Moun ki pako abone yo, abone paske ou pap regrèt. Bon jodi an se yon challenge mwen pote pou nou. Challenge lan, m gen yon zanmi m ki vin la. M ap prezante nou zanmi m nan, Rodriana. Alo Rodriana! Alo Glenda! Se avèk Rodriana nou pral fè challenge sa. Alo Glenda TV! Nou pral dekouvri anpil ti sekrè. Challenge lan se lè nou te jèn, timoun, pi lè ke nou te lekòl, epi jan nou vin granmoun nan la, nou vin grandi a la. Challenge se poze de kesyon, lè ap poze lòt kesyon, men a kondisyon ke verite 100%. Ok, ret branche pou challenge lan. Epi ou menm tou, si lè w te piti, lè w te lekòl, lè w granmoun la, yonn nan kesyon yo pou ou, pa bliye mete l nan kòmantè a. Ok? Pa bliye mete l nan kòmantè a. Bon, kesyon m genyen pou ou, Rodriana. Èske lè ke w te lekòl, èske w konn fè kòm ti lanmou nan twalèt? Non. Non. Sa poko rive. Sa poko janm rive? Non. Ok. Petèt lòt bagay men pa nan twalèt la. Pase m pè ravèt, ou konnen Ayiti. Twalèt. Mwen lè m te lekòl, sa pa t rive avè m non, men sa te rive avèk lòt timoun ki yo te kenbe bagay sa yo. Bon, rele timoun yo nan direksyon, sa w tande a paran mete pye. Li pa bon non. Non, non. Se vrèman, li degelas pou mwen non. Ou konnen timoun. Epi paran nou yo tèlman di, se sa k fè timoun yo fè ti bagay an kachèt konsa. Franchman. Ou konprann? Wi, kesyon pa w la, se pou ou mentnan, wi. Ok. Ok, ou pa t konn fè l. Bon. Glenda, m gon yon kesyon pou ou, apeprè, men ki pa vle di menm bagay. Ok, èske lè w te lekòl, èske lè w fè yon dezòd tankou ou pa konn leson oubyen ou pa pase oubyen te gen yon reyinyon dè paran, yo di w al chèche paran w pou yo vin pale avè l kòmsi eksplike kisa w fè nan lekòl lan, tou sa. Èske w pa konn eseye pou w al chèche yon moun nan lari a, o aza konsa, oubyen yon ti mennaj ke w te genyen pou vin fè prezante pou ou? Non, sa pa ko janm rive m. Ah wi? Non, sa pa ko janm rive m. Ou konn poukisa sa pa rive m? Sa te ka rive m. Paske moun lakay mwen te tèlman tchak. E m swete nou gade challenge sa. Moun lakay mwen te tèlman tchak, sè m. Kote m te ka fè yon dezòd lekòl pou m ta di al pran moun la, pou m ta al pran moun nan lari. E lè yo vin konnen? E lè yo vin konnen, y ap rebat mwen ankò, wi. Yo te tèlman tchak, m te ka fè l, m te gen posiblite pou m fè l. Men ou konn sa k fè m pa t fè l? M te veki plizyè elèv ki te fè sa. Moun yo, yo pa rekonèt la, yo tchake do timoun yo. Ou konn tande tchake, se lè y ap filange timoun yo. Timoun yo rele anmwe, anmwe, m pa konn moun nan vre non. Antouka, mwen m pa kache di w, mwen menm se lekontrè. Ou konprann sa m di w la? Kontrè de sa w di m nan. Mwen m fè l deja. Ou fè l deja? Oh wi. Epi moun nan pa t bat ou anpil? Oh, men non, pa bat. Aprè sa, zen pete. Wa ka tire kou sou mwen. Se yon sèvis m te mande w. Antouka, ann wè si n a kontinye. Pi la, an ou fin ou fin di moun nan, ou mennen l kòm paran, epi lè moun nan pral rale rigwaz pou l bat ou, epi w pete tchòbò la. Oh, se yon sèvis m mande w. Men wi. Ok. Eyy, ou menm sa. Wi, wi. Epi menm menm, sa se kesyon lè ke w te lekòl. Èske ou goumen deja lekòl? Kòm ou konnen, medam yo toujou zenyèz. Elèv lekòl Ah, pa pou sa. Ou goumen deja lekòl? Mwen goumen deja, men se pa avèk fi, se avèk gason. Poukisa se avèk gason? Wi, paske gason yo, lontan yo konn ap rele m ti rasi. Ou konn yo konn ap rele m ti kout ti rasi. Ou pa ka ap rele m ti kout ti rasi, lè m chita devan ban an, m pa bare w. Kounye a chita la, ap rele, oh, ti rasi sa devan an. Ti rasis sa devan. Eskize m. Kounye a m vin nève. M tire on. Bon, jan w kout la, kòman w fè bay? Bon, si yo te ba w kèk bò sa. Ah, m san fou, m plonje. Oh, lè krapo ap sot nan basen dlo. Enben, se konsa m plonje, pitit. Lè m gade, m wè kout pwen ranmase m, kout pwen jete. Mè wi, mè wi, mè wi. Lè m di w sa, franchman, se te vrèman. Antouka, ou menm k ap gade m nan, si w te konn goumen lekòl, kite l nan kòmantè a. M gen yon kesyon pou Rodriana. Si sa te rive w tou, mete l nan kòmantè a. Ok. Rodriana, lè w te lekòl, èske w te konn fè ti renmen nan sal de klas kòm avèk ti kondisip ou? Bon, wi, sa te rive. Wi. Se vre, ou deja renmen. Wi. Men kòman w santi w lè kòmsi ou wè mennaj ou nan sal la, imajine w si w pa t fò menm, sitou lè yo voye w sou tablo kòmsi w pa menm ka fè bagay la. Kòman, ou te alèz? Bon, pa vrèman non, men w konnen lè w nan laj sa yo, Kòmsi ou avegle, ou fou, ou konprann sa m di w lan? Enpòtans lan, se kòm ou renmen moun nan, moun nan renmen w, ti bagay timoun, ou konprann? Se lago kache. Wi, wi. Pou ou kounye a. Bon, kesyon, lòt kesyon an se, Oh, li tèt chaje wi. Mezanmi. Li tèt chaje. Èske sa konn rive w pou nan peryòd egzamen w ap prepare, w ap prepare egzamen w epi pou di bon, m pa fin sur de tèt mwen non, ban m ekri, ban m ekri kèlke nosyon sou kwis mwen oubyen nan ponyèt mwen oubyen w fè yon ti papye. An, mwen menm, Pran poul. m pa t konn kòmsi ekri sou mwen non, men m te konn pote kèk ti akòdeyon. Oh, ok, fè ke, si m byen konprann, ou konn chante akòdeyon lè egzamen an. Gon lè pitit, m pa swete pwofesè tonbe sou videyo m sa. Gon lè pitit m te gon egzamen nan sal de klas, kounye a la menm m te fè yon ti akòdeyon m te pote. Men m pa konn pran poul, lòt lè m ap pran poul, Pwofesè a pa menm gade m, poul la pako menm ouvè m ap tranble. Depi w gade m fiks w ap gentan wè se poul m ap pran. Ou konprann m ap tranble. M pa pwofesyonèl nan poul. Kounye a la menm, lè pwofesè a, li t ap reprimande yon lòt timoun ki bò kote m, se pa mwen menm, mwen menm menm m panse se mwen menm. Menm lè a, m sote l di w sa w genyen? Ba li poul mwen menm kounye a jan ke m sote a, li menm li gentan santi ke se yon poul m ap pran. Kounye a la menm misye Yo toujou sou men yo. Kounye a la menm misye vin ap ban m kontwòl. Enben, lè ke m pa wè sa pou m fè, misye tèlman vin kenbe m, di kisa w konnen m fè, m konnen m manje poul la, nan kraze kraze, avèk emosyon. M manke pa t rekonèt ou la wi, pou manje poul, men non, poul pou manje se poul ki gen sèl la, se pa poul ki pa gen sèl la pitit. Jan poul bon. Se pa fòt mwen, m pa vle mete l nan pòch mwen, m pa vle lage l atè a, bon, ki kote m pral mete l? Meyè solisyon w te fè. M woule l, m woule l, m mete l nan bouch mwen avèk sezisman pi strès bagay sa. M konnen m manje poul la. M kraze poul la m manje l. Non m te konn pote ak ti akòdeyon. M pa kwè pa gen moun ki pa t konn pote ti akòdeyon lè yo te lekòl monchè. M te konn pote ti akòdeyon. E ou menm ou pa t konn pote ti akòdeyon lè egzamen? Pataje avè nou. Ok, lòt kesyon. Se mwen menm kounye a wi. Bon, m prese, eskize m. Eskize m. Epi e ou menm ou te renmen pran poul lekòl? Men wi m fè sa. Mezanmi bon pa jije non pa jije nou tout pase nan bagay la. M tèlman te konn renmen fè sa, yo te rele m ti poulèt. Ti poulèt. Menm nan lakou a m nan rekreyasyon, depi m tande ti poulèt, m vire gade. Ou konn lè ou fè ou renmen fè zak, Epi yo baw non sanzatann. M tande ti poulèt, epi m vire gade. Nou tande fanatik yo. Audriana te tèlman renmen pran poul, li te gen yon non ti poulèt. Ti poulèt, ti poulèt. Bon, imajine w, etan w ye la, etan nou vin gran la, epi w ap mache avèk yon moun, yon ansyen, ansyen kondisip ou wè w, epi l ap di, ey, ti poulèt, ti poulèt, èske w t ap reponn? Oh non m tap batay non oh non m tap batay non sa e frekansite m tap mande w nan ki lekòl ou te ye m tap mande w nan ki lekòl ou te ye aprè la nou ta pral pale sou kote. Mesye oh Se sa. Tèt chaje. Antouka bagay poul lekòl sa gèlè tout moun pase ladann. Ah antouka tout moun pase ladann menm ke menm ke w pa fè l avèk ti papye ou fè l an siy langaj non vèbal la ou fè l. Antouka met nan kòmantè a ou menm kijan w te konn pran ti poul paw la epi ki ti sinon yo te ba ou tande. Wi pataje avè nou. Kesyon sa se etanke. jan w ye a la, ou pa timoun la. Èske w konn pran kòm woulib nan men moun? Espesyalman kòmsi, ou konnen gen yon seri de mesye lè yo sou machin, fò yo wè taksi, sitou lè yo wè w. Eh princess oubyen ap pete. Èske w konn pran woulib nan men kòm gason pa konnen? Ou pran woulib deja nan men? Wi m fè sa, paske mwen renmen kòmsi eseye. Ou konprann, m renmen eseye, m pran woulib la, men menm sou apèl dijans lan tou wi, ou pa konprann. Wi, menm sou apèl dijans lan paske moun nan gen dwa mande w woulib, li ba w woulib la, li gen yon lòt entansyon dèyè tèt li, ou konprann. Ou menm ou monte machin nan, fò w pa tèlman twò distrè tou nan konvèzasyon. Men wi, men wi, m fè sa deja. Men tout bagay pase trè byen. Epi menm ke aprè gen de bagay ki ou pa sa fin dakò, kanmenm, echanj nimewo fèt tou, ou pa konprann. Men wi. Se la pou pa t la. Men wi. Kesyon pou kounye a, wi. Bon, èske sa konn rive pandan w ap jwe nan, ou nan lakou w ap jwe tankou marèl, woslè, epi sa rive pou granmoun ou vini pou l vin rele w. Glenda, ou te bliye rad pipi yo wi. Kijan w aji lè konsa? Kijan w fè poze m kesyon sa? Ah, ou pa t konnen. Ou pa t konnen. M te sere l pou ou. Kòm se 100% verite, m pa ka pa reponn. 100% verite, Men kijan w fè poze m kesyon terib sa? Non, oh, men n ap pataje, n ap pataje ide kijan nou te ye lè nou te ti katkat. Antouka, moun mwen yo, bon, pa fòseman ti katkat. M pa ka kache nou. Lè m te piti, m te konn pipi anpil, anpil. M te konn pipi nan kabann. E moun lakay mwen, se lè yo wè yon zanmi m oubyen yon lòt etranje, se lè sa pou y ap rele m. Ou te retire rad pipi, ou te lave rad pipi, ou te mete yo nan solèy. Se lè gen moun la wi, pou yo di m si m te gen rad pipi. M te konn pipi anpil wi, men Bondye vin fè m kite l. Men m te konn pipi wi, sa te konn rive m. Bon. Sa te konn rive m. Enben nou tout nou M te konn tèlman pipi nan kabann, m konnen lè l demen maten, m konnen yo pral touye m anba baton. Se tankou la si m pipi kò m depi nan dezè vè twazè, m tou chita sou pipi a m ap reflechi kòman do m pral cho. Mwen menm m fè l. M ap reflechi kijan do m pral cho demen si Dye ve. Wi m te konn pipi nan kabann, men kounye a m pa pipi ankò papa. M pa pipi ankò. M kite pipi nan kabann kounye a. Ok. Antouka kesyon sa te terib wi. Bon. Kesyon m gen pou ou Audriana, sa se lè w te lekòl. Ok. Ou konnen paran nou yo, yo tèlman kenbe nou di, hein. Èske kòmsi, si w te bezwen kòmsi al nan ti pwogram avèk zanmi w, ou konnen tout timoun toujou gen baz lekòl. Ou te bezwen al nan ti pwogram ak zanmi w, bagay sa yo. Men, se yon manti pou bay granmoun nan pou l kite w ale. Lè m di w manti a, kòmsi ou andwa di, o wi, manman oubyen papa, o, lekòl la ap òganize yon bagay wi, oubyen m prale nan yon gwoup travay wi, e m pa ka pa la, fòk mwen la. Èske sa deja rive w? Jous ou menm pou w ka jwenn okazyon pou w al konpanni avèk zanmi w. Wi. Sa rive w deja? Wi, sa rive m deja. M te nan skout. N ap tande, n ap tande Audriana. M pa ka nan skout, yo fè m plezi, peye skout pou mwen, tou sa. Epi chak tan skout ap fè yon aktivite, m pa ka ale. M di non, sa pa ka, sa pa fè sans. M toujou al nan rankont yo, tou sa. Epi yon bon jou, men m konnen yo p ap kite m ale wi. Yon bon jou, m gen rankont skout. Men rankont skout la, nou te gen yon sòti pou n te fè, pou n t al vizite. Epi m fè eksprè, m di se, m di M pral nan ratrapaj. Poutan, se pati m bezwen pati. Bon, si yo te swiv ou, sa t ap fè? Ah, non. De chans? Sou de chans. Lè w ap bay manti tou, cheri, e sou de chans ou ye. Ou pa janm konn sa k ka rive. M fè sa deja. Sa te pase trè byen tou. Ah, ok, ok. Èske Lè w te timoun, lè granmoun ou voye, tankou granmoun ayisyen yo dèfwa, lè yo fè manje, yo gen yon mòd, y ap retire pou vwazin entèl, fè 50 plat, epi ou menm kisa w la pou fè, se al fè livrezon manje. Èske pandan w ap fè livrezon manje, èske yon fwa oubyen plizyè fwa, Ou pa janm esi konnen se pase bay ti kout dwèt nan asyèt yo. Paske se si nan fè livrezon konsa ou grangou, ou fatige tou sa, se si pou di ah entèl menm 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 fò m ap pot li manje pou li. Ok m ap zenyen, pa gen moun k ap wè m. Ou poko fè sa? Kòmsi yo voye m al pote yon manje ba yon moun, epi menm menm nan pou m kanpe nan wout pou m al zongle anlè tèt manje a. Se sa. Non, m pa konn zongle anlè tèt manje lè yo voye m al pot manje. Bon. Sa pa konn rive, wi. Ok. Sa pa konn janm rive. M konprann. 100% verite, wi. Wi, 100% verite. Sa pa ko zongle. Sa pa ko rive. Antouka. Sa pa ko rive m mwen. E pa manti non, e 100% verite. Pou yo voye m al pote yon manje pou m kanpe nan wout, m ap zongle tèt manje a, sa pa ko rive m. Epi, dènye kesyon pa m nan. Ou genlè w konn fè l, wi. Kòman m fè m pa fè l la? Mezanmi, mezanmi. Nou pa enèvan konsa non. Se ou menm ki timoun ki pou ap mache fè livrezon. Epi ou gon grangou. Ou kale tèt manje yo. M kale tèt manje yo, cheri. Bon, lè yo e kwis poul menm menm, pitit o. M manje fas, fas ki anba a, m manje l mete l sou diri a, cheri. Apre sa, m vire l. Men pitit ou, men manje w. Vyann nan kraze l kraze. Se kraze vyann nan kraze, cheri. Epi lè m rive lakay, m pa ka manje pa m nan non. Ou pa ka manje. Pa e m ap bwè dlo. Mezanmi, vant mwen fè m mal, moun mwen yo, moun mwen yo, vant mwen fè m mal. Si sa te konn rive w, di l. Wi, pataje avè m. Dènye kesyon m nan, kisa l ye pou Audriana? Lè w te timoun, lè paran ap plede voye nou, nou wè sa toujou enèvan. Ou pa konprann? Voye w al pran dlo, voye w al pot komisyon bagay. Èske sa te konn rive w kòmsi lè paran voye w epi w ap fè ti bougonnen? Paran pa tande, depi paran di konsa, e, Rodriana, e pa ou m tande la. Non, e pa ou menm non. Wi, mwen, m fè sa, m fè sa anpil mwen menm. M te konn fè sa souvan. Yo te rele m ti wòklò. Ti wòklò. Pase tout tan, tout tan e mwen menm. Sitou e mwen menm ki te pi piti. Pou y ap voye, oh wi, ou vin al fè sa, vin al fè sa. M di, mezanmi, gade yon pwoblèm mwen, mezanmi. Men non. Epi ou pa ka bay opinyon pa w, ou pa ka fè fas non vèbal la. Si yo gen malè yo tande w ap bougonnen, w ap pran baton met sou la ankò. Lè konsa yo di yo, kiyès m tande k ap bougonnen la? Pa gen moun k ap bougonnen non. Epi ou kontinye nan. Zòrèy ou gen pou l cho tèlman y ap rale zòrèy ou met atè. Bon, ti challenge lan, m kwè ke l te vrèman enteresan. Enjoy nou. Si nou te byen enjoy nou, pa bliye kite yon kòmantè, epi like, epi pataje avèk zanmi w, fanmi w, tout moun nèt. Pi a la pwochèn pou yon lòt videyo. Bye bye. Bye bye.